Kòman nou ye timoun? Nou anfòm, nou la, nou poze pitit. Mwen anfòm avèk Jezi. Timoun, mwen rele nou la jis mwen gen yon bagay pou nou. Rose, Nayou, mwen gen news pou nou timoun. Pitit, banm zen non. Mwen gen news. Timoun, mwen wè yon nèg ke mwen renmen, men mwen pou rive sou nèg la, mwen pa konn kijan pou mwen rive sou li. Ah, ah, sa w ap di la pitit? Bon renmen nèg la pa rive sou li, sa w ap tann toujou dat sa? Jis rive sou nèg la, di w renmen l ou renmen l. Se jis rive sou li. Non cheri, mwen pa aksepte a sa w di l la. E pa konsa ou pale ansanm avè l. Dayè li se zanmi nou, nou byen ansanm avè l. Li renmen yon moun, li ap esplike nou sa. E pa konsa pou w chwazi pou pale ansanm avè l. Paske dayè nèg nan lari yo, depi w renmen yo kounya, w ap pale ansanm avèk yo, ou di yo yo renmen w, yo pran w, yo pran w, yo pase w nan betiz, yo bat ou, yo maltrete w jan yo vle. Telefòn ap sone, manzè pa janm pran telefòn nan menm. Dat m chita la non men m kòmanse fè nwa wi. M pa renmen konsèy Men pitit gade wè. Sa l ap di konsa? M konprann sa l ap di a, men ban m di w byen. Wè gon bagay, gade wè rive sou nèg la. Wè depi w wè li ta maltrete w, li ta ba w kou oubyen li ta vin kite w aprè, fout li nan doum. M ap fout li nan doum, fini. Wi, fini. Gade yon bagay, wi. Wi, pou l mete l nan doum paske. Non, mwen pa dakò, mwen pa aksepte. Men poukisa w pa aksepte l cheri? Mwen renmen nèg la. Paske l pa bon, men ou gen dwa renmen l, ou gen dwa renmen l. Gade wè mwen menm m p ap di w lòt bagay. M di w fout li nan doum, mete l nan doum ou fini. Gade menm, bon nèg la sone dat sa pa janm ka pran telefòn nan menm. Alo? Dat sa kote w ye la? Men w ap vini dat sa, e pa dat m ap m chita la m prale wi men, sa w ap tann la toujou? Ebyen fè rapid men dat m chita la, pa dat la m chita la men fredi ap fin manje m, ou konnen an tè fè fredi deja men. Ya, tchaw. Ya. Dat manzè vin ap vin, menm moun ap vin la e pa li menm. Bonswa Samy. Gad nan tenten men se ou menm ankò. Oh, kòman sa? Enben, vo, vo, mwen menm. Kòman sa, Samy, ou pa konn lè moun renmen w? Ah, renmen menm. Ou ke fanm di m gen mennaj? Sa pa gade m ak koze mennaj ou genyen an. Se ou m vle cheri, n ap fè l an kachèt? An kachèt menm? Wè, ban m di w yon bagay. Wè, e mennaj m ap pretann la. Wè, si m vin jwenn ou ap pale ansanm avè m la, li ka rache dan w avan kalòt. Sa sa gade mwen mouri pou yon moun ke m renmen. Ou wè moun, ou fè m ri Faby. Wè, ban m di w yon bagay. Èske w si w renmen m tout bon vre? Samy, mwen renmen w ak tout kè m e m vle remèt ou kè m. Ah, m pa kwè. Wè, ba eseye m pa kwè. Samy, mwen renmen w. Tout sa w vle m ap fè l pou ou. Se vre? Wi. Bon, ok. Bon, si m di w yon bagay, w ap fè l pou mwen? Samy, di m tout sa w vle. Mande m sa w vle, m ap fè l pou ou. Wè si w aksepte, kounye a nou pral fè l. Kisa l ye la? Men kè m cho cheri. Kè w cho. Bon, m ap pale ansanm avè w di kè w cho. Kè m cho. Samy, mwen prè pou m fè tout sa k posib pou ou. Wè m di w m pa kwè, wè plizyè fwa w toujou wè m sou wout mwen, w ap di w renmen m bagay, w ap pale ansanm avè m, mwen m pa janm enterese paske m gen mennaj deja, men ou vin sou mwen ou di mwen, kòm ou di tout sa m di w fè pou mwen w ap fè l, bon si w aksepte, si w aksepte kounye a nou pral fè l. Men di m kisa l ye? Ok, ou prè pou tande m? Wi, m ap tande w. Èske w ka fè yon tatou sou po w pou make non m ladan l? Kisa Samy, tatou menm? M prefere jan m ye a. Tchaw! Oh, enben si w vle, e si w te dakò tou wi. Gade sa vin pou moun papa. Ou te panse piyay ak rena.